di m renmen li. Sè Dana. Sa k pase w la? Kòman w ye Dana? M byen wi. Se lakay ou m ta pral la cheri. Lakay mwen, sa w pral fè lakay mwen? Lage m nan men m. Dana. Ou gen lòt fi epi lè fini ou sou manti avè m, w ap ban m manti? Non, m p ap ba w manti cheri. Kenbe m. M pral pale avè w tande. Ou kanpe twò lwen m Dana. Non, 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 non. Poukisa la? Dana, silvouplè cheri. Demwazèl la se relasyon nou an li bezwen kraze. Relasyon? Wi. Bon l di li menm a bouch li l di w se nèg li w ye epi lè fini w ap di relasyon. M pa gen okenn relasyon a demwazèl la. Poukisa w pa vle kwè m, Dana? Men nou menm gason nou gen sou nou. Ou pa gen relasyon avè l? Non, Dana. Men Nènèl je w chèch. Ou di w pa gen relasyon avè Neyou? Dana, silvouplè cheri. Mwen mete m tou piti devan w cheri. Tou piti poukisa? Pou m di w ekskiz pou sa k pase a. Sa fè de bagay ki pase cheri. Kote sa bon vini pandan n ap bay blag, li kraze sa. Kounye a ankò, Neyou tounen l fè menm bagay la cheri. Paske w gen yon relasyon avè l ki fè l ka fè l? Bon Nènèl, m kwè w te di Neyou e kouzin ou l te ye. Epi e fanm ou l te ye, ou t ap ban m manti? Dana. Si se pa kote sa bon, kòb marinad, se Neyou. E vre, yon peyi lòbèy konsa, m pa ni konn li, ni konn ekri. Kounye a m kout matant mwen la a, chak jou y ap ban m pwoblèm, kounye a m ap kreye yon fason pou m fè kòb pa m. Dat sa nèg yo ap vin pran leson yo pa vin jwenn sa m ap fè w a kout baton. E vre, mwen te fè w, m pa konn li, m pa konn ekri. Men jan presyon m pral ba yo a la a, y ap gentan konnen m se yon nèg ki konn li. M ap tann yo la. Tann m ap tann yo la. Dana, m ka konprann ou cheri. Si w te nan, si m te nan plas ou, m te ka reyaji menm fason an. But, mwen mande w ekskiz.